kòmsi se yon gonbo cho n ap bay nan plat a men n ap bay li. Bon mwen menm tou. Wi li ka pa fè w renmen mwen ansanm ak Erika. Si l twouve fè nou mal, l ap fè nou mal. Se sa k fè fò m ta Wi, paske nou te leve men nou sou li. Erika bay kalòt, ou menm ou fè avèk. Bagay sa grav anpil, anpil, anpil. Fò nou konnen sa n ap fè. M ap rele nou nan telefòn pou nou konnen kote n ap jwenn ak lòt. Se sa menm wi. Pou nou ka pran randevou pou nou pale sou sa. Kòm m poko wè Erika, m poko ka di yo kilè, men n ap pale. Anben m ale. Wi, ok, dakò ma chère. Dakò. Sa lò Wendy disparèt. Oh. Bagay la bon nan men nan raje. Èske li disparèt? Ou al sou tèks la la. M pap ka rete nan kay la. Kounya m pap rete nan kay menm. Onè! Onè! Christina! Bon Erika pitit, ou fè m pè soti la la. M pa konnen poukisa non. Yon moun m gen k ap vin kote m wi. M tande yon dyaspora. Oh, wow! Nèg sa wè moun li renmen se mwen menm. Li te ban m randevou pou m vin chita tann li sou plas la, men m poko janm wè l toujou. Ban m ba w yon lòt zen ankò. Misye wè m lan jodi. Li pa menm rekonèt mwen menm non. Apèn li di m bonswa, m reponn li. Nan demen si Dye vle lè m ap pase, o li bezwen fè m yon sipriz. Ki sipriz ou konnen? Yon ti flè. Hey! Se nan premye fwa moun nan, li gentan bezwen fè m sipriz wi. Flè. Enben se pa lòs, se pa ti jwèt. Li mande m pou Lòsendji, o si m pa rekonèt Lòsendji. M di wi. O si m kay moutre ka Lòsendji, m di non m pa konnen ka Lòsendji. O li pa t Ayiti. Epi misye te tan ofri m flè, li ofri m pou nou soti, pou nou vin sou plas, men m vin tann li, m pa janm wè l. Christina! Christina! Island! Island! Oh oh. E kote timoun sa yo pran? M ap rele Nayland m pa wè l. M ap rele Christina m pa wè l. Sanble m pran nan fo dyaspora. Enben n ap swiv toujou. Menm mwen m ta renmen rekonèt dyaspora sa. Ah wi. Epi apre sa ou di m nan jodi epi nan demen maten li ba w flè. Nan demen si Dye vle misye ofri m. Yo m ap pase byen seri. Yon bèl timoun vini m ba l silvouplè m ka fè w yon sipriz. M di wi. Non je ti flè ban m. Ou konnen fi. M ap pran, m ap fè ti stil mwen, m pa vle pran l. Paske w byen vle pran l. Se sa m byen vle pran ti flè. M ap fè ti, m ap di oh. Bon w pa rekonèt mwen epi w ofri m flè bey oh non m jis yon plezi m fè w epi m pran ti Pase m pran ti flè w konnen. Christina konn bagay sa deja? Christina non, m poko janm esplike Christina anyen. Bon m pa renmen wè Christina tou non. Ah bon. M pa esplike. Mwen menm tou m pa wè Christina. M pa esplike anyen non. Lè m vin wè l kounye a, n ap chita, m esplike Christina. Epi wè kan bagay dyaspora sila fin regle, n ap pran randevou a 3. Mwen menm, ou menm Christina, pou nou pale. Ok. Paske m bezwen konnen enpe toujou. Hi! Enpe de dyaspora. Ya. Mwen dyaspora poko simen lajan sou mwen non. Se ti flè. Yon ti flè ki gen nan kèrèy pou mwen. Tann toujou. Ka yon ti flè ki gen nan kèrèy pou mwen tou. M pa konnen. Yes. M ap tann dyaspora men m santi m chita la twòp. Pou dat sa. E ki bò l ap soti la? Bon mwen m pa janm wè l. Mwen nan tann de tout. Tout dat sa dyaspora sa fè m chita la. M pa janm wè l. Bon. Poukò? E pa manman m voye chache m. Epi m pa ka ale, paske Christina te mete rad yo ladan ki fè m pa ka ale paske m ale men la ka Nayland, m rele Nayland m pa jwenn li. M rele Christina m pa jwenn li. Christina menm, Christina pa vle soti. Lè w bay yon randevou pou li vini kote w yon kote, se lè sa li gen yon bèy l ap fè, bèy fè sesi. Wi, enben. Lè nou wè l, se pou nou tou pwofite yon fwa. Pou nou tou bay randevou lè sa li p ap pa vini. N ap bay obligasyon. Paske li te mete rad yo nan malèt la, se sa k fè m pa ka ale a. Men dyaspora. Oh, hey, hey. Bonswa, medam. Bonswa. Bonswa. Kòman nou ye, nou anfòm? Nou ye. M ka fè ti cha bò kote nou? Non, m ban nou ban. Sa nou jere menm? Anyen. N ap byen pase? Ak kisa apre? Bon, malgre m te fin ba w randevou, m panse w pa t ap vin ankò. Kòm m pa t vini an, ou te ban mwen randevou epi m pa t vini. Bon, sa ka rive paske pou jan m wè w te mal pran m, bagay sa yo, m panse w pa t ap vini. Ou wè m te mal pran w? Wi. Mwen nan lide m pa t wè m mal pran w. Bon, sa ka rive. An pasan, kòman lòt zanmi w yo? Yo tout anfòm wi. Bon, apwopo de sa m t ap pale w la, ou konnen an reyalite, m rive yon pwen m pa ka kache santiman m pou ou ankò. Ou pa ka kache santiman w pou mwen? Non, lefètke depi aprè m fin rankontre w la, m pa janm sispann panse a ou. Oh. Se youn nan rezon ki te fè m te vle kòmsi pou nou te chita yon kote, pou nou te fè yon ti dyalòg ki plizoumwen. Woy. Bon, ban m di w yon, ban m poze w yon kesyon. Ya, m tande w. Bon, defwa w wè m epi w gentan pa ka kache santiman w pou mwen. Bon, pou renmen yon moun, il suffit ke w wè moun sa yon sèl fwa, ou ka tonbe renmen moun sa. Paske, ou pa bezwen anpil tan, rankontre yon moun anpil tan pou renmen l. Depi aprè m fin rankontre w la, depi premye jou m fin rankontre w la, ou toujou domine lespri m, m ap panse. Sa fè m vin pa ka kache santiman m pou ou ankò. Woy. Men w ap fè m ri pitit. Kòman sa? M serye. E sa k pou di w tou ke m pa gen mennaj mwen tou? Bon, sa ka rive. Ou ka toujou gen mennaj ou, bagay sa yo. Sa pral depan de ou menm, se ou ki pral di m. Men sa pa ka anpeche ke m renmen w. Renmen. Ay, renmen tèlman yon move bèy, se sèl bèy m pa janm. Ou wè jan m ap viv la, m santi m alèz. M pa bezwen renmen, paske m devèn twòp. M pa bezwen mennaj, oke? Bon, nan lavi ou ka toujou fè de eksperyans kòmsi ki ka vin rann ou pa anvi fè yon lòt eksperyans ankò, men sa pa vle di pou gade m sou aparans, pou pran tout moun pou menm. Ban m di w byen, wè gason wè la, yo mèt ap ba w tout sa, yo mèt ap di w a, Tout jounen ap di, cheri, m p ap twonpe w, m sesi, m sela, m sensè ansanm avè w. Pa janm kwè nan gason, tande. Pa janm kwè nan gason. Tout gason se gason, tout gason pa menm. Tout gason se gason, tout gason pa menm. Men ap fè m. Ou ka eseye fè m konfyans. Fè w konfyans. I kadnase malèt la, kounye a, menm pa ka ale. Sa k fè sa? Enben, ban m ale. Men ok, pa gen pwoblèm, m ap fè w konfyans. Ou si? Wi. Ok. Bon, ok. Kòm ou di m ou dakò, m pa p rete non, se an pasan m te ye. Kòm etan m te gen randevou avè w pou nou te fè yon ti pale la. Epitou m te wè w te chita ansanm ak zanmi w, m ap kite nou bay ti bagay. Dakò, dakò. Pwochèn fwa. Dakò. Piti, just pou sa vini piti, piti la. Li wè moun li renmen si mwen. Kòman santi li ap bay manifestasyon. Manifeste l. Mezanmi, just sa sa wè moun li renmen. Tèlman lage, genlè se an espanyòl li lage. Ou pa ka fini byen. An espanyòl. M di konsa non, yo p ap ka renmen paske mwen kou nan relasyon deja, m p ap ka renmen ansanm avè l non. Tout gason se gason, tout gason pa menm. M di ok, m ap swiv pou mwen. M ap swiv pou mwen pitit. Men sa w fè la, ou aksepte wi la. Hey. Sa w di? Mezanmi, m pa gen anyen non. Mwen de Christina deja konn koze sa. Ah ah, hey. Depi a gon zen, Christina toujou vin di sa. Fò m di Christina. Se a 3 n ap di sa. M p ap di sa, pa di sa dèyè do m tou, e m p ap di sa. Men ok, n ap chwazi yon jou nou soti pou nou ka di, pou nou ka pale plis de sa toujou. Yes. N ap fè epi ap 3. Paske m bezwen, wè la ou pa di m tout koze. Tout koze non. Bon, ti mami. Eh wi, n ap, konnen nou pa ka di tout dèyè Christina. N ap di tout, nou 3 zanmi. N ap di tout. Ok. Ebyen mwen m pa wè sa mwen t ap fè la ankò non dayè. Moun nan ou t ap tann nan, li fin vini, ou fin pale avè l. An nou deplase. Paske ou konnen mwen m pa ka rete deyò plis. Men ban m pran telefòn nan pou m ale. N ale.